Bon timoun, jan m wè y ap eksplike bagay yo te ye lontan. Jenerasyon pa nou an sanble pa viv anyen non. Lontan, timoun yo te konn fè lago, sote kòd, jwe marèl, jwe oslè. De nos jours, pa gen bagay sa yo ankò. Daprè mwen Keisha, toujou gen lago a wi. Kòman toujou gen lago a? An, jan moun yo ap kouri Kafou Fèy, Nazon, Gresye, Dèlma, e pa lago y ap fè? Sof ke nou wè l se yon lòt fòm. Lago a te an jwèt, kounye a l vin pou serye. Ey, sa Saïna di a e vre wi timoun. Nou ka di tout bagay vre wi. Si e te nan tan lontan ou pa t ap gen bèl ti non sa. Kiara, yo te ka rele w Jèmèn. Y ap pale pawòl serye yo toujou sou blag. M konprann sa w di a wi Saïna. Pou jan moun yo ap kouri an, sa vrèman tris e sa vrèman afektan. Men nou menm kòm timoun sitou ki andeyò, nou ka toujou vin avèk bagay ki te la lontan yo. Kòd yo toujou la, nou ka toujou sote kòd. De pye nou toujou la, nou ka toujou fè ti lago nou. Epi wòch yo toujou la, nou ka toujou jwe oslè. E vre wi, lontan m konn tande yo di kon jwèt manman ak papa. Jwèt manman ak papa? Nan jwèt sa, yo konn tou manman ak papa pou tout bon wi. Ah Fisni, ou toujou la pou gate sa ou menm. Antouka timoun, menm lè m ap fè blag, m byen kontan ak sa Keisha sot di a. E, nou ka byen distrè nou ak jwèt sa yo vre. On sèl bagay, lè lè TikTok mwen rive. Nou konnen nou p ap jwenn ou. Bon fò n vini pou n vin fè TikTok avè m tou.